Oubyen bonswa tout moun, depandaman de lè m pral gade ti videyo sa. Videyo jodi a, se pou m montre w kòman pou chaje telefòn ou byen rapid. Sa vle di si telefòn ou te konn pran inèdtan pou l chaje, mwen pral montre w kòman ou kapab fè l chaje nan 30 minit byen rapid. Deja m ap di mèsi avèk ou menm ki deja pran dispozisyon pou al gade ti videyo sa. M panse ki vrèman enpòtan e ke w ap renmen anpil anpil. Pa bliye, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, mwen swete w fè sa kounya. E ou menm ki deja fè sa, anpil anpil mèsi. Pa bliye, pa neglije, pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram, pou plis moun kapab wè yo. Jan m te di w la, videyo jodi a se pou m montre w kòman pou w kapab chaje telefòn ou pi rapid, paske gen moun ki gen telefòn yo ki pran anpil tan pou l chaje. Jodi a m pral montre w yon astis avèk yon aplikasyon ki vrèman enpòtan pou w chaje telefòn ou byen rapid. Deja pou w fè sa, w ap bezwen yon aplikasyon ki nan Play Store. M ap mete link aplikasyon nan deskripsyon videyo a pou nou, pou nou kapab download aplikasyon ki bon an. Ou prale nan Play Store. Epi lè w rive nan Play Store, w ap ekri la charge rapide. Ok. Si w ap gade, w ap wè ikon nan, w ap wè ikon nan nòmalman, li make 2020. Epi, m ap mete link la nan deskripsyon videyo a pou w dekwa pou w pa chwazi yon lòt aplikasyon. Ok, lè w fin enstale l, w ap klike pou ouvri. Ok. Ok, nòmalman lè w ouvri l, l ap monte konsa. L ap pran kèlke segond pou l ouvri. Ok, otomatikman li monte konsa. La a, sa w pral fè, w ap klike sou akò mentnan. Ok, kounye a lè w rive la. Ok. Ok, lè w fin klike sou akò mentnan, la w ap kwoche charge master. Epi w ap klike sou otorize. Epi w ap retounen dèyè yon fwa. Epi w ap la, w ap akòde otorizasyon. Ok, ou kwoche l. W ap retounen dèyè yon fwa ankò. Ok, ok. Epi la w ap wè y ap di w surveiller le processus de charge. Afficher information de charge lorsque vous branchez la charge de la batterie ou allumez le téléphone peut être affiché. Si w vle aktive sa, w aktive l. Oubyen tou, ou desann anba yo di w afficher l'historique de charge. Afficher les résultats lorsque votre chargement est terminé. Peut-être afficher des annonces. Si w vle aktive l, w aktive l. Epi yo di w ces fonctionnalités sont activées. Si vous ne voulez pas l'expérience, veuillez la désactiver. Epi nòmalman, si w vle w kwoche, si w pa vle tou, ou klike sou OK. Ok. Nòmalman, lè w rive la, si se premye fwa w ap itilize aplikasyon an, premye bagay ou pral fè, ou pral ploge telefòn ou nan chaj. Ok. Otomatikman ou rive la, w ap ploge telefòn ou nan chaj. Ok. Ok, wè. Nòmalman, m ploge telefòn mwen nan chaj. Epi, m ap desann, m ap gade la, w ap gade si premye fwa w ap itilize aplikasyon an. Si se premye fwa w ap itilize l, w ap prale, w ap klike sou la. Lè w fin ploge l nan chaj, w ap klike sou debi. Ok, lè w fin klike sou debi, w ap klike sou paramèt. Epi, ou prale la, w ap kwoche charge rapide. Ok. Ok, nòmalman, ou fini. Lè w fin kwoche l, ou retounen dèyè. Epi, nòmalman, ou klike sou OK. Ok, lè w fin klike sou OK, kounye a la, w ap reklike ankò sou debi ankò. Otomatikman ou klike sou debi, w ap gade, w ap wè l ap vire konsa. Epi nòmalman, ou kapab kite telefòn ou nan chaj. Si telefòn nan li menm li te konn fè, li konn fè 1 è de tan pou l chaje, l ap pran 30 minit pou l chaje. Si l te konn fè 30 minit, l ap fè 15 minit pou li chaje. Deja, m ap di mèsi avèk ou menm ki pran tan, ki te pran tan pou gade ti videyo sa. M panse ki vrèman enteresan e ke chak grenn nan nou pral eseye avèk aplikasyon sa pou nou wè èske li fonksyone byen. Mwen garanti nou ke li fonksyone nòmal, nòmal. E pa bliye mezanmi, pataje ti videyo sou WhatsApp, sou Facebook, sou Instagram, pou plis moun kapab wè yo. e pa neglije abòne, abòne avèk chanèl la. Link aplikasyon an n ap jwenn li nan deskripsyon videyo a.